Bonswa pou nou tout e tout oditè, telespektatè Radyo Tele Beni. Jodi a nou retounen lakay ou ankò pou n pote aktyalite k ap sekwe peyi a. Nou retounen lakay ou ankò. Emisyon ke jodi a la son emisyon spesyal. Alò lè m di yon emisyon spesyal se paske nou pral pale de edikasyon jodi a. Edikasyon. Ki yon kaskèt chinwa pou malerèz sitou lè lekòl pral ouvè. Kite m di w nan minit sa, nou tande anpil lòbi k ap fèt edikasyon kote ke lekòl li gen pou l ouvè premye oktòb. Èske n gen Leta? Leta di premye oktòb gen lekòl ki gentan ouvè pòt yo. Men youn nan bagay jodi a nou vle aksantye nou sou yo se liv. Nan kèlkeswa peyi, lekòl se li gen yon antite ki responsab li, ki se Ministè de Ledikasyon Nasyonal Dayiti. Si ministè la li di yon bagay fò l ta respekte. Men dèske nou genyen de dirijan kote ke nou kapab rele mesye sa yo de souzòm, ebyen nou vin rive nan yon sitiyasyon ke nou ka pa pale de edikasyon. Paske edikasyon se li menm ki baz yon peyi. Tou dènyèman ou te n tap pale kote ke yo ouvè anpil sant pou yo fè paspò e kiyès ki deplase nan peyi a? Entèlektyèl yo. Moun ki pou ta sèvi peyi a. Se yon ka, li grav wi, li grav. Kounye a la nou pral gade nou ap pale de edikasyon, leta ta sipoze limyè pou nou avanse nan edikasyon. Eske n kapab, kèlkeswa peyi a, ou pa ka rive pou wè 2 liv ap sèvi nan yon peyi. Ou pap jwenn 2 istwa, ou pap jwenn 2 jewografi, ou pap jwenn 2 syans. Men youn nan bagay ki pi grav an Ayiti, ou kapab jwenn nenpòt 10 istwa Dayiti chak son edisyon. Anba je ministè a. M sonje lè m lekòl, paske alepòk 88, pou m di 88, paske se lè sa m pral, m ta pral nan sètifika. Si yon moun gon timoun Okap k ap fè elemantè 2, youn Jeremi l ap fè elemantè 2, ebyen lòt timoun ki t ap fè elemantè 2 Pòtoprens lan, li pral fè mwayen 1, li pa bezwen lis. Tou senpleman l di, li rele zanmi an oubyen fanmi an, li di, A, m konnen pitit ou a t ap fè elemantè 1, kòm pa m nan pral fè elemantè 1, voye liv yo pou mwen. Epi moun nan voye liv la, sa vle di te gen yon sèl edikasyon, te gen yon sèl oryantasyon. Men, menm Pòtoprens, n ap konstate anba je nou, De lekòl kole, chak gen yon liv diferan. W ap pale de edikasyon. Minis, Si ou t ap fè edikasyon, premye bagay ou t ap touche, ou t ap gade liv yo. Se liv yo, èske yo bon? Gen liv, pa egzanp, gen anpil òganizasyon k ap pale, men m toujou di se paske yo poko jwenn yon plas. Kou yo jwenn yon plas, yo ap di w sa yo te konprann pandan yo atè a, wi, yo fè literati, yo p ap jwenn. Tout granmoun, tout ansyen moun ki te al lekòl oubyen nan tan pa m nan, yo ap di w wi, sa mesye Evenson ap di a, se sa l ye, sa Evenson ap di a, se sa li ye. Pa t gen de istwa Dayiti. Se yon sèl istwa Dayiti a pou tout la repiblik. Men poukisa prèske 30 istwa Dayiti kounye a la nan peyi a? E chak se yon edisyon. Ou tande sa se yon otè X. Pafwa menm tèlman gon dezòd nan edikasyon an, moun nan soti liv la ane a, aprè 3 zan ou tande l make l nouvèl edisyon. Pou ki rezon? Menm sa k te nan liv la, li chanje l paj. Anba je ministè a. Pandan ke, lòske yon timoun an nevyèm ane fondamantal, yon timoun an NS 4, sa yo te rele filo e lontan, l ap sibi menm egzamen avèk tout lekòl. Mwen menm m ta swete ke ministè a panche sou sa. Ministè a panche sou li. Poukisa m di ministè a dwe panche sou li? Si w bezwen edikasyon fyab, fò w gade nan ki liv timoun yo ap li. Byen ke m konnen youn nan pitit minis edikasyon yo pa an Ayiti. A wi, sa n ap di a la se bobin. M te di l tou dènyèman, pa gon pitit minis ki an Ayiti. E m t ap tande yon bagay k ap pale, yo di menm yon pitit yon direktè lise pa anndan lise a. Sa grav. M pa ka direktè yon lise pou pitit mwen pa nan lekòl la. De menm, nou pa gen lekòl prive tou. Pitit yo pa nan lekòl yo. Yo voye l nan lòt lekòl. Si pitit ou pa nan lekòl la, ebyen se paske pa gen edikasyon ki fyab. Pa gen ansèyman anndan enstitisyon sa. N ap konsidere plizyè aspè. Nan kèlkeswa peyi, timoun pa aprann, mesye le minis. Yo pa aprann vant vid. Byen ke an Ayiti, grangou se politik li ye. Lè m di politik, nou kenbe moun yo lan grangou, nan mizè pou n kapab toujou fè politik. Nou pa bay, ann pran egzanp. Nou pran dola 50. Nou pran, nou gon bidjè, apa de dola 50 lan gen lòt kòb ankò. Nou oryante tout ONG yo bay moun ki kapab. Sa fè mal. Sa fè mal. Paske, kòman n santi n? Kòman n santi n? Depi kilè yon minis pa fè yon lise? M t ap tande yon òganizasyon, li di leta gen 15 pousan lekòl nan peyi a, apeprè 80, 85 pousan se lekòl prive l ye. Si 80 pousan se lekòl prive, poze tèt ou kesyon. Eske leta fò? Non. Kote kòb sa yo chak ane ap debloke pou leta? Bon, m wè yo fon demagoji ane a. Malgre anpil lekòl pa kapab kenbe. Yo bay moun ki kapab. Sa se krim li ye mesye dam. Nou pa ka bay moun ki kapab ankò. M di mwen pap voye toya non. Lè fini nou pa ka vin fè bif. Poukisa m di bif? Se paske lè n konsidere lekòl ki pi chè yo, se yo n finanse ankò. Moun ki pa bezwen, se li n bay. Gen timoun jiskaprezan ki pa ka, ki poko pran kanè. Jiskaprezan gen paran m konnen yo dwe menm 2 zan se paske yo te konn peye ki fè direktè a kenbe yo toujou. Pandan ke gon kòb k ap gagote nan ministè a. Chak jou tande minis lan yon kote, chak jou tande li yon otèl l ap peye pou l fè konferans. E sa te pale deja, poukisa nou pa gen yon sal de konferans ministeryèl? N ap blanchi kòb. Pandan ke pitit pèp la pa ka al lekòl. Pitit pèp la pa kapab jwenn pen enstriksyon an. Pandan ke n ap gagote. Nou pa bay lekòl regle anyen pou nou. E ou konn sa k fè m mal, se lè yon paran oubyen yon moun ou di l apa l pa al lekòl, li di w sa lekòl bay. M fè tout tan m m al lekòl, m pa janm jwenn anyen non. Èske l gen rezon oubyen l pa gen rezon? Mwen menm, antanke edikatè, m ap di l pa gen rezon. Paske fò w al lekòl. Men w konnen mouche Leta nou pa ba yo opòtinite, nou pa ba yo espwa lè yo fini lekòl. Nou pa ba yo espwa. Nou pa ba yo espwa. E pandan ke n pa ba yo espwa, nou di yo al touye tèt yo lan lanmè. Pran kanntè. Ale o Brezil, ale o Meksik. Ayisyen kounye a nou mete l lan yon sitiyasyon, l ap chèche yon ti kwen pou l ale. N ap fè bè. N ap fè bè. Sa pa posib mouche Leta. Sa pa posib mouche Leta. Se vre, m konnen nou gon patwon ki vle kraze edikasyon. Paske nan kèlkeswa peyi a, depi l bezwen devlope premye bagay l ap chanje, l ap chanje sistèm edikatif li. L ap chanje sistèm edikatif li paske depi edikasyon l ap bay la pa bon, peyi ap kraze. Men si edikasyon, si sistèm edikatif la bon, peyi a pa ka pa avanse. Men nou menm antanke souzòm, nou p ap asepte peyi a avanse paske si peyi a avanse, nou p ap la ankò. Nou p ap la ankò. Nou p ap la ankò. Ha, gen anpil moun k ap poze tèt yo, poukisa ti eleman sa ap pale konsa? Gen moun ki konn li, si n ba yo edikasyon, yo pa pral vote pou 1000 goud ankò. Gen nèg ki an politik, si nou byen edike, si popilasyon an byen edike, li p ap ka pale sou moun ankò. Li p ap kapab fè zewo tounen 9. Sa vle di ke mouche leta, kilè w ap pran konsyans? Kilè w ap pran konsyans mouche leta? Pou n gen yon bòn edikasyon. Kilè w ap pran konsyans mouche leta? Pou manyèl n ap li yo, timoun yo ap li yo, yo inik. nou vini avèk yon liv inik. Se kòmsi nou di l, men m pa janm wè l. Pandan ke gon pwogram ki di liv inik. Byen ke si enspektè yo pa fè travay yo tou, fò n mande yo pou yo fè travay yo. Paske n pa ka di se yon liv pou lekòl anba yo ap sèvi avè l, epi lè kongreganis yo menm yo chwazi di w liv la pa bon. Mwen di kilè n ap pran konsyans mouche Leta? M sonje tou dènyèman m ap pale avèk yon mèt, yon avoka, homme de loi. Mwen te lan tribinal premyè enstans, nan pakè a. Epi misye vini, yo te vin revandike dwa yo, men an koulis mwen mande misye, mwen di misye pou ki rezon lè n ap bay yon konferans de près oubyen yon pwen de près, nou toujou se an fransè n pale, pandan ke popilasyon an pa, majorite popilasyon, eskize m, pa pale fransè, e nou di se yo menm n ap defann. Misye di m, bon, ou konnen Ayiti ouvè atravè mond lan, e se pa pou sèl Ayisyen n ap pale. M di, men pou kiyès n ap pale? E Ayisyen w ap defann? Èske w ap defann li avèk yon lòt moun k ap bat li oubyen se menm Ayisyen parèy nou k ap fè? Wi, fò yo pale. M twouve sa te yon ensilt. Lè m di ensilt, lè w gade w wè moun nan tankou yon souzòm. Fò l pale, fò, depi blan, li pale pou blan, pou blan ka pale. Konprann byen sa m di w la wi. Li pale, se pa paske l ta vle pale pou Ayisyen, men l pale pou blan ka tande l pale, men li pa pale vrèman vre pou l defann Ayisyen. Men si popilasyon an, majorite popilasyon an te fòme, te edike, li t ap pale pou nou. Li t ap pale pou ki rezon li t ap pale, se paske l konnen lè l di yon sotiz, nou pa t ap tande l. E dezyèm pwen m pral fè nou wè, se lòske mesye òganizasyon ki di yo ap defann edikasyon yo, yo fè manifestasyon. Oubyen yo bay yon pwen près oubyen yon konferans de près. Ann di yon konferans de près plis. Men kou w mete yo nan yon plas yo bliye sa ke yo t ap mande pou popilasyon an. Mwen di premye oktòb se reouvèti ane eskolè 2025, 2026. E m di premye minis lan jiskaprezan gen paran ki poko pran kanè nan etablisman kote timoun yo ye a. Gen paran jiskaprezan ki poko konn kote pitit li pral lekòl paske l pa gen nan men l. Pandan ke gen dè milya de goud k ap gaspiye, k ap gagote nan ministè la. Nan FNE gen anpil kòb k ap gaspiye. Pa janm gen rapò ki di men konbyen kòb ki antre nan FNE. Nou di nou sibvansyone yon seri de moun aletranje. Fòk lajistis kesyone moun sa yo. An ou ale, yo sibvansyone w, ou al fè yon metriz, ou al fè yon doktora oubyen yon lisans. Lè w rive, yo ap voye kòb ba ou epi ou pa al nan travay la vre. Ou pa al lekòl vre. E lè w fini lekòl, ou pa retounen an Ayiti. Mouche Leta, pran konsyans, omwen nan edikasyon, pran konsyans, pran konsyans. Fè popilasyon ayisyèn nan kado sa a. Fè l kado l. Nou gen twòp lan men nou mesye, nou gen twòp lan men nou, nou gen twòp lan men nou mesye. Mesye nou genyen. Nou sispann avèk lòbi yo. Bon, gon bagay, tou dènyèman m tande yo di, yo menm spot yo fè yo fè lòbi avèl yo di yo gen 100 anketè pou al gade lekòl yo ki jan lekòl yo ye kisa k kraze kisa yo bezwen 90 pousan lekòl pòtoprens pa jwenn anketè sa yo sof lekòl koreganis yo kot anketè sa yo. Mwen ka di wi, sof lekòl koreganis yo, petèt yo ka pase. Men, ankèt la pa fèt vre. Ankèt la pa fèt. Kot liv inik yo? Poukisa n pa pase pa prensipal yo nan distri yo? Poukisa n pa pase pa enspektè zòn yo? Paske enspektè zòn yo konn konbyen lekòl yo genyen. Si n ba yo mwayen, yo pa fè l oke. Men si n pa ba yo mwayen pou yo antre nan zòn yo. Nou chita sou biwo nou, nou chita nan friz nou, epi n ap voye monte san ke n pa konn reyalite. Mesye fò n konn reyalite edikasyon. Fò n konn reyalite peyi a kounye a. Nou pa kapab ap mache fè lòbi atravè le mond, atravè lè medya, epi reyalite a nou inyore l. Nou inyore reyalite a. Nou pa kapab inyore reyalite Ayisyen ap viv la. Edikatif la li malad. Fò n revize l mesye. Se pa chita dèyè biwo nou non. Se revize l. E m di premye revizyon pou n fè, se nan manyèl yo. Twòp liv, twòp liv mesye. Twòp zanmi nou ap vann liv. E yo toujou di, ministè edikasyon nasyonal ba yo fe vè pou yo vann li. Mwen menm, m te di l okòmansman la, lè m lekòl, lè m ap fè primè, mwen te pote yon jewografi, yon istwa Dayiti, e mwen fè prèske tout tan m ap avè l. Lè m di tout tan m nan, te gen youn mwen li l lan premye dezyèm ane fondamantal e lòt la l fè m elemantè 1, elemantè 2, mwayen 1, mwayen 2. De mèm pou istwa Dayiti a. Mesye, si n pran konsyans, pran konsyans yon fwa pou non n ka di, yo kapab site non n. Twòp liv nan peyi a. Twòp liv, twòp bouken pa kapab ap sikile lan menm edikasyon, mesye. N ap toujou gen pwoblèm nan nevyèm ane, n ap toujou gen pwoblèm nan NS 4. Paske chak liv yo, chak pwofesè, li fè pa l. Pwogram yo pa janm tèmine, paske sa gen liv pa l. Byen ke gen de pwofesè ki malonèt wi. Gen liv w ap li, pwofesè a di w liv la pa bon, l vin a feyè. Fò n touche sa tou. Fòk lekòl yo tou mete de barèm. Gon bòn edikasyon. Yon bòn fòmasyon. Ayiti an danje si nou pa pran edikasyon nou pwòp. Ayiti ap koule paske nou pa gen de anseyan diy. M te di l tou dènyèman, se pa sèlman liv yo, men tou, nou pa ka, mesye dirijan yo, pou n ap ba yon pwofesè ap touche 20 mil goud, 15 mil goud, 20 mil goud, mesye. Kisa l manje? Li peye kay, li peye machin pou l al travay, fò l peye lekòl pou pitit li, li ale, fò l al lopital. M pral ba w yon bagay yon lè, m sonje, m gen yon pwofesè m te konnen ki te fè literati. Pandan sa mwen te lan yon sal de klas, se gresye, sa rive, te rive. Epi, klas kote misye te a, m te lan yon twazyèm, epi yo fas a fas. Se yon twazyèm avèk yon, sa yo rele nevyèm kounye a, epi, M te lan nevyèm nan, epi misye sòti nan klas twazyèm nan, m wè li sou balkon an, li met tèt li sou mi an. Epi, m apwoche bò kote l, m wè misye ap touse. Epi, misye, lè misye touse, epi misye rale yon rim, ekskize m lekspresyon, li lage li S on bout san ki tonbe. Epi m di, Chè mèt, sa k pase konsa? Men misye gen pasyon pou l edike, pou l fòme. Misye sot lakay li, li pa t ko pran anyen. Men tèlman anvi a, viris edike jèn nan ladan l li oblije vini. Men l pa p touche. Misye te be. Erezman, misye pa t ko mouri. M pa konn pou kounye a paske m gen kèk ane m pa wè l. Se pou m montre w, mesye l minis, chita dèyè biwo w la, oubyen direktè jeneral yo, oubyen gwo kad yo, nou chita dèyè biwo, nou pa konn sa k ap pase nan edikasyon, nou pran pòz E pa konnen nou pran pòz nou pa konnen. Nou pa menm ofri yon pwofesè yon asirans sante. Nou pa ofri l yon plas cho. M byen kontan mesye le ministre ou te pwofesè tou. Ou konn lè yon pwofesè kanpe l fè yon mwa, yon inèdtan oubyen dezèdtan. Devan yon sal de klas, l ap dispanse yon kou. Sa pa fè w mal? Sa pa fè w mal? E sa fè m mal avè tou dènyèman pou m tande pwofesè tonbe ap fè manifestasyon jiskaske yon jèn pèdi lavi l ki fenk sot fè filo ki poko menm gen rezilta lan men l. Nou la sèlman pou n pot flè. Poukisa n pa ranje bagay nou? Edikasyon, m konnen kèlkeswa moun ki manyen l, e lè w pale verite, ou ka pèdi lavi w. E poutèt sa jodi a nou te sipoze genyen lòt moun avè nou pou vin debat pwoblèm sa. Paske nou pa kapab ret konsa. Nou pa kapab ret konsa. E si nou ret konsa, aprè 2, 3 zan ankò, prèske 2 a 3 depatman ap fèmen pòt yo, pap gen lekòl ankò. Wè m di 2 a 3 depatman, paske gen 2 depatman yo prèske pa kapab fonksyone. E twazyèm nan li menase. Pou n pa di ap gon katriyèm. Lekòl te yon benediksyon pou paran lontan. M sonje te gen yon depite sou gouvènman Aristide, premye vèsyon. Epi pandan ke yo t ap ratifye premye minis alepòk, lè yo ba misye pale, misye di, Mesye le premye minis, lè pou yon paran voye pitit li lekòl, li oblije vann yon ti kochon. E ti kochon sa l ap gwosi l pandan prèske 9 mwa, paske lè lekòl pral ouvè, fò l vann li. Se paske paran an konnen lè timoun sa fin fè klas li, l ap itil li. Men nou menm pandan ke timoun nan, paran ap envesti pou l nan timoun nan, pou l itil li demen, nou menm nou brize timoun nan, nou fè li gen zam nan men l. Nou fè l al peyi etranje pou l pa itil paran l ankò. Pran konsyans. E ou menm tou k ap swiv nou. Ou mèt ekri nou. De 80 a nos jours, m ap viv Pòtoprens. Lè m di a nos jours a, m al an pwovens, paske se nèg andeyò m ye. Mwen viv anpil bagay ki pou mete dlo nan zye. Men dèske nou ka pale, nou oblije vin pale pou popilasyon ki pa ka pale a. Nou pap vin pale pou n fè politik, pou n di nou ka pale, epi pou n al chache bè. Non, nou vle pale pou sa chanje. Pou sa chanje nan edikasyon. Paske lekòl pa ka ap plen tankou dyondyon. Mwen remèsye tout moun ki t ap swiv nou, entènot nou yo, ki t ap swiv emisyon sa a jodi a. Nou di w mèsi pou priyè w, paske priyè w li enpòtan e li bon pou nou. E nou remèsye w. A la pwochèn. Ke Bondye beni w.